Le Journal d'Haïti. Daprè jan senatè Moïse pale avèk nou, li an mezi pou l entegre, pran direksyon mouvman sa a. Nan entèvyou li bay Radyo Kiskeya jounen jodi a, dirijan Platfòm Pitit Desalin nan anonse li pral entegre mouvman pwotestasyon ouvriye yo k ap mande minimòm 800 goud kòm salè. Ansyen kandida a la prezidans lan kwè Jovenel Moïse pa metrize dosye a. Ansyen kandida a la prezidans lan pa t vle fè lòt kòmantè apa sa l te fè, kote l te anonse ke rezilta otopsi konsènan prezidan Préval la se ta pwazon, e alòske rezilta otopsi an e pale de mò natirèl, li fè konnen ann Ayiti depi w moun mouri se ou ki antò. N ap tande lidè Platfòm Pitit Desalin, ansyen kandida a la prezidans, ansyen senatè Nò a, Jean Charles Moïse nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Nou te sòti, se yè swa nou antre nan peyi a. M tande senatè pale, m tande anpil moun pale sou dosye salè minimòm nan, dosye ouvriye yo. Ebyen jodi a, m vle di Jovenel Moïse, si n pa pran byen, se vre se enpoze yo te enpoze nan tèt peyi a, kesyon salè ouvriye yo avèk kesyon gaz lan, De dosye sa yo pral pote Jovenel Moïse ale. Deja, nou deja an poupale avèk ouvriye yo, depi maten nou kòmanse fè sa. Nou an poupale avèk anpil lòt sektè. Lefètke Jovenel Moïse pa tande, li gon boul asye nan zòrèy li, ebyen nou oblije fè Jovenel Moïse tande. Nou rekonèt Jovenel Moïse senbolize laboujwazi. Nou kondane deklarasyon l fè lè l antre nan peyi an, lè l di l p ap monte salè minimòm nan. M ap di Jovenel Moïse, pa li menm ki pou deside pou l di wi oubyen non. Gon lwa ki te vote. Nou pral fè Jovenel Moïse tande larezon. Se sa k fè, maten an la nou gentan sou plizyè reyinyon, nou gentan pale avèk anpil moun nan monn sendikal lan, nou pale tou avèk sèten ouvriye pou ke nou kapab rejwenn yo, e nou pral pran yon fon kòm ansanm avèk yo pou nou fè yo tande reyèlite. Se nan sans sa a, jodi a, nou menm, n ap prevwa kalandriye pa nou pou nou mete l deyò. Senatè Jean Charles, ki reyaksyon w genyen sou rapò otopsi ansyen prezidan René Préval, ou te di se pwazon ki te touye l? Bagay sa a, se yon wont pou peyi a. M konprann peyi a byen wi. On moun ou mouri, on moun mouri ou mouri nèt. Ou mouri pou je w. Se sa m te kapab di, m p ap kòmante ankò. Mèsi bokou. Vwala, lidè Platfòm Pitit Desalin nan, ansyen kandida a la prezidans, ansyen senatè Nò, Moïse Jean Charles nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Aktivite yo toujou rete bloke nan Fakilte Syanzimèn ak Lekòl Nòmal Siperyè depi anviwon 4 mwa. Plizyè etidyan ki te pale ak Radyo Kiskeya pandan ke n te gen yon ekip ki te twouve yo nan fakilte sa yo, te kontinye egzije bon jan refòm nan inivèsite leta a, pi bon kondisyon daprè sa yo di pou yo kapab aprann. Nan Fakilte Syanzimèn nan, etidyan yo, yo te fè yon asanble jeneral pou reflechi sou kriz ki ap depafini ak fakilte sa depi yon bon bout tan. Yo denonse komisyon k ap jere fakilte a, yo di ki pa gen volonte pou dyaloge ak yo pou jwenn solisyon nan kriz lan. N ap koute youn apre lòt, etidyan Mardochée Gédéon, Marvin Robert ak Tiercin Wilson, etidyan nan sosyoloji, ki te pale konsa nan mikwo Renald Guerrier. Objektif asanble jodi a se pou n jwenn lòt pèspektiv swit avèk asanble ki te fèt 19 me a. Nou, nan komisyon, nou te gen pou n te fè yon ansanm misyon asanble a te ba nou e nou vin bay asanble a rapò sou misyon nou an e jwenn lòt pèspektiv pou n jwenn yon isi a kriz k ap brase bil fakilte a. Ki reyèl koz kriz sa a? Kriz sa a se akoz 19 etidyan yo mete deyò nan inivèsite a. 19 etidyan sa yo mete yo deyò selon desizyon rektè a 14 novanm 2016 e li vini nan yon rezolisyon Konsèy Inivèsitè a 30 avril 2016, kote yo met 19 etidyan deyò e youn nan koz ki mete yo deyò se paske yo te pran yon pakèt chèk yo chanje. E etidyan sa yo ap mande pou gen yon komisyon endepandant ki mennen yon ankèt ki pou di kiyès ki pran yo vre. Nou pa gen kafeterya. Nan espas la, yo te pibliye yon lèt kote ke nou wè nan lèt la yo te bay 20 milyon goud pou yo fè yon kafeterya, mete nan chak fakilte pou pèmèt ke etidyan yo jwenn yon kote pou yo restore yo. Jiskaprezan, pa gen okenn kafeterya. Nou gen pwoblèm bibliyotèk. La, ki se bibliyotèk fakilte syans imèn nan, nou pa rele l bibliyotèk, nou rele l depotèk. Paske Si w rantre anndan, ou gen dwa bezwen yon liv ke yon pwofesè ba w pou w al fè yon devwa sou li, ou pa fouti jwenn liv la anndan. Nou gen pwoblèm batiman an la depi 2010 ki andomaje, e se pa sèlman fakilte syanzimèn ki gen pwoblèm sa, gen lòt fakilte tou ki gen pwoblèm sa, li andomaje, yo di ke y ap fè demach pou li ranje. Jiska prezan, pa gen anyen ki fèt. Kòm etidyan la, ane akademik la ipoteke. Ya, akademik la ipoteke. E fò n di tou, e fò n mete anpil anfaz sou sa, dirijan yo pa gen ankenn volonte pou diskite. Dayè, yo te pwograme yon asanble la, nan jou maten pou asanble a fèt la, ansanm avèk etidyan yo, yo di li repòte jouk jounen jodi a, sa prèske gen yon mwa, yo pa janm di kote asanble sa pase. An rezime, fakilte a branlan depi 6 mwa, men l fèmen, m ta ka di depi anviwon yon mwa edmi. Lidè platfòm Pitit Desalin nan, ansyen senatè Jean Charles Moïse, fè konnen se yon devwa moral pou l te vin rann kamarad politik li yon dènye omaj byen merite. Selon li menm, Turneb Delpé se yon modèl tout lòt politisyen ayisyen yo dwe swiv paske li te toujou rete ak ideyoloji l epi konviksyon politik li. Ansyen kandida alaprezidans la tou pwofite anonse l ap antre nan mobilizasyon nan jou k ap vini yo kont gouvènman Moïse Lafontant an, anvan l ajoute tout aktè politik yo dwe pran konsyans de nesesite pou yo reyalize konferans nasyonal Turneb Delpé te toujou ap pale a. Jean Charles Moïse ap eksplike. Batay Delpé an se yon egzanplè pou peyi an. Lefètke Delpé li menm, tout moun konnen pase l, li te goumen kont Divalye. Tout epòk demokrasi met ansanm nan peyi a toujou kanpe. Nan sans sa a, m pa kwè nou kapab inyore Delpé. Delpé se yon egzanp pou tout Ayisyen. Delpé se yon egzanp pou tout lidè politik. Li pa janm fè koub a 90 degre. Li pa janm vann tèt li. Li te koyeran. M ta swete anpil lidè politik pran egzanp Delpé a. Sepandan, batay la se pa yon batay ki fasil. M vle moun yo konnen, se pa lè yon moun mouri pou yo onore l. Jodi a, pa rapò ak batay Delpé a, m panse mwen menm tou, ide Delpé yo, nou pa ka kite yo tonbe. E mwen menm pèsonèlman, yon pati nan ide Delpé yo, m pral pran l pou nou kontinye batay la. Jodi a, atravè laprès pale epi ke televize, yon lòt fwa ankò, nou deklare nou di, pi gwo kado nou ka ba Delpé, se konbat gouvènman sa ki la a, se konbat prezidan sa ki la a, ki soti pou kraze pèp ayisyen an. Se sa nou di nan okazyon fineray Delpé a. Jodi a, nou p ap bay chèk an blan. Nou te pran tan pou nou reyaji. Èske nou ka rete oubyen nou menm pitit Desalin nan pou nou ta kwaze bra nou fas a monte gaz la? Nou pa kapab. Èske nou ka gade sa y ap fè ouvriye yo? Nou pa kapab. Sa k ap pase nan administrasyon Leta yo? Elèv lekòl ki pa jwenn pwofesè lekòl, pwofesè lekòl ki pa ka touche, lapolis ki an difikilte. Èske nou ka kwaze bra nou fas a dilèm sa yo? M pa kwè nou ka fè sa, pèp ayisyen. Nan sans sa a, modòd lan pral lanse lòt semèn k ap vini la a. Sèl bagay, moun ki te vann li ta deja, yo pa ladan l. Tout moun ki te vann lit la deja, yo pa ladan l. Yo pa ka vin pran lit la pou y al vann li, pou y al pote ba anbasad yo. Ba anbasad yo. M te konn wè l nan tout ti kwen Bèlè, monte Dèlma 2, Dèlma 6, l te toujou la avèk nan mitan m. E sa k fè w wè Lavalas? E sa k fè w wè Lavalas rann li gwo omaj, soti bèl nòt pou li, paske Pepe pa t konn, Pepe, kwak Pepe, m ta ka di w Lavalas te gen dwa gen ti pwoblèm a Pepe lefètke Pepe te nan GNB. Men li pa gen pwoblèm, li rekonsilye l avè yo. Dayè, ekout, menm Lavalas konnen ke yo te fè anpil erè ki lakòz ke mouvman an te, m ta kab di w, pèdi oryantasyon, pèdi fil. Donk, wi. Epi, men yo te ansanm anvan, jan Etienne di a nan FNCD, yo te ansanm anvan. Men PP, avantaj PP genyen, PP se yon lit ideyolojik li mennen, se yon lit politik. Men PP, an deyò de batay politik li, c'est un homme extrêmement fréquentable, c'est un homme extrêmement bon. Èske w konprann? Se, anfèt, sa l ap denonse yo, fò ta di w wè se pou menm moun yo l ap denonse l pou l vin pi bon pou yo. Donk, se sa k fè l te, li te nan mitan yo, Dèlma 2, l pa t janm pè anyen. Donk, se yonn nan rezon k fè se chwa simetyè Pòtoprens. Epi dezyèm rezon an, m panse ki trè fondamantal, sè ke la fami y posèd yon kav, yon bagay, sa vle di yo gen papa yo, bagay etsetera, ki deja antere la. Donk, jeneralman se konsa, tankou si w al Tomasik, w ap wè kav manman m ki gen papa m. San dout yo kite yon ti plas ladann mwen tou, Wilner. Men m poko anvi al okipe, se sèten. M vle pran yon ti tan toujou. Enben, se si ke plas moun yo la deja. Donk, se fòk li t al rejwenn yo, etsetera, nan simetyè la. Alò, mwen, m te pran angajman pou m te nan chak etap e tout seremoni k t ap voye l ale. E malerezman, pa simetyè la, se pa t volonte m pa t gen, li pa t ka akonpli. Men m te rive nan simetyè a kanmenm, mwen menm Etienne Wilner. Sa k pase, sè ke, e se sa k fè m te met an dout aspè ofisyèl fineray la, paske fineray ofisyèl kote kadav nan men Leta, sa vle di kadav la e nan men Leta li ye lè sa. Sa nèg yo fè nan legliz Sacré Cœur, pè annik di oke, orevwa, epi nèg yo plap yo pran nan men tout polisye, se pran yo pran, lè gade m wè pepe sou tèt tout moun nan lari pati, foul de pla kouri ak pepe pase toupatou la, wi, lè yo rive bò etnoloji, piske w konnen etnoloji patisipe anpil nan batay sa yo, e yo met sèkèy atè bò etnoloji. Lè yo fini, yo pran ba petchoz, y al devan kay Pepe pou met sèkèy antò. Epi, se jis devan simetyè a, m kwè yo resi remèt sèkèy la. Donk, mwen menm peripesi sa a, m pase devan simetyè a, nèg yo poko janm rive, m suiv yo, m rive bò etnoloji. Se lè sa yo mete l atè bagay, donk pa t gen mwayen pou te swiv anyen la ankò. Donk, m panse menm fanmi an tou gen de moun ki, yo pa t gen kontwòl anyen, polisye ki te la pa t gen kontwòl anyen, donk kadav Pepe te nan men e pèp la, li t ap flannen avè l. Alò, donk se sa. Se sa m te ka di. M pa kwè nou rate twòp detay. Epi, m panse omeli a te trè bon. Trè byen pwononse. E Pè William Smart di de bagay ki te trè kòrèk, ki lye a lavi de Pepe. An menm tan tou, mwen salye Diderot, Diderot Delpé, ki fè yon temwayaj ase emouvan de vi misye, eksplike vi misye, eksplike les nombreuses fois ke Pepe a deja echape a lamò e ke fwa sa a l pa t ka fè anyen. E dayè nan bann fwa sa yo, mwen m t ap note gen yonn li bliye. Gen yonn kanmenm Diderot bliye paske m te konn anpil nan vi misye. Pwazon an, m te konnen l. Peryòd frè l la pran bal la, Diderot, e pa Diderot, Gregory, mwen te konnen l tou. E donk gen anpil nan bagay li di yo m te konnen, men sa misye pa di, sè ke Pepe nan palman an menm te manke mouri, kote vakabon te rale zam met nan zòrèy li devan palman an. Paske w konnen Pepe te opoze ak egzil Jean Bertrand Aristide, etsetera. Donk tout ekip senatè sa yo, yo te dans l'œil du cyclone. Donk misye, se, ilèvrè se yon senatè ki te opoze avè l, ki plis t al retire l nan men bandi yo devan palman an, se senatè Julio Larosilière, li menm tou ki pase de vi a trepa. Donk sa se yon lòt randevou manke avèk lamò. E m sonje lè sa a, Pepe di, Tire m, se pou sa w vini, tire m zam nan nan zòrèy li. Donk yo vin pran l, Diderot bliye note sa a nan diskou l la. Antouka, se te trè kòrèk, men se yon bon, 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 bon orezon ke l te pwononse pou frè l. Bon bagay. E antouka, m panse tout bagay te kòrèk. Mwen menm nan seremoni an, e plizyè fwa, Etienne ap swiv mwen, Etienne tankou yon nèg k ap kontwole m. Plizyè fwa l wè m tèlman emu, prèske aux larmes, men dlo a pa vini. Plizyè fwa m emu lè m ap sonje lòm, e tanperaman de lòm, etsetera. Mwen menm sa k te etone m nan listwa, sè ke m se yon moun ki ekstrèmman sansib men m pa kriye fasil. M pa kwè gen 3 moun ki wè dlo nan je m deja. Men lanmò manman m, lanmò papa m, m pral peye sa chè aprè. Nou pral peye l chè, paske lè w eksteryorize w, ou jete dlo a, kòmsi se yon fristrasyon, se tout bagay la w transmèt, men lè ou kenbe, ou kontni lam nan, lè sa a, li aji sou ou, mwen menm l aji. Gen yon maladi mwen vin devlope akoz de lanmò papa m, ke m pa t fè anyen, e ke kòmsi m pa t eksteryorize m, se pa mwen ki te chwazi l, sè ke m jis pa renmen ni konn kriye tou. Epi sa rive, pandan m pa renmen ni konn kriye a, m ka ap gade yon fim la, dlo sot nan je m. Wi, bagay la tèlman emi, yon bon jès, yon bòn aksyon, yon bagay ekstraòdinè ki fèt, epi bagay la emi m, dlo sot nan je m. Donk, men pou Pepe, le départ de l'homme, m ap gade. Paske ou konn sa k enteresan, m pa t panse m ta pral pran tout tan sa a nan emisyon an jodi a ankò sou Pepe, paske nou fè tout semèn nan ap pale de li. Ou konn sa k enteresan nan listwa Etyèn? M pral di yon bagay la, moun pral sezi. Se yon verite l ye, m pa bezwen jennen di l. M pral di yon bagay moun pral sezi. Èske w konnen m pa t janm twò kwè nan afè doktè Delpé a, lè yo di l doktè a? Sensèman m pa t kwè l. Pou mwen, m panse se yon nèg ki te rantre lekòl medsin, petèt yon lòt medsin menm, ki pa medsin Leta a, ki fè yon de twa zan epi kite l epi l al nan politik, bagay. Se konsa m te konnen Pepe ye. Nan ekskize m, men se kòm mwen menm se yon moun ki pa renmen detounen pwojè moun, m pa t ap janm poze kesyon pou m te konnen. Men se pandan misye mou. Ou konn poukisa m te gen dout sa a? Se paske nèg la chwazi mennen vi l ap mennen an, alòske l se yon medsen diplome de faculté de médecine et de pharmacie ki fè rezidans li, ki fè tout bagay li. Kote kay ou wè l pran pati politik la l mete a? Se kay papa l kite pou li pou l fè klinik li wi. Misye pran li transfòme l an pati politik. M pa kwè nèg nonm nan fè menm de twa zan ap egzèse medsin nan menm non. Li chanje karyè l nèt epi pou l fè kisa? Anyen! Dèlpe ak po dèyè l, Dèlpe pa t menm ka bati yon kay. Kòmsi gen de moun ou konn wè petèt nèg a fanmi Dèlpe pa pòv, fò nou di l. Pase papa Dèlpe mouri kite plizyè kay, plizyè bagay, epi tout timoun li fè de brillantes études. Sa vle di gwo koze. Donk se yon nèg se pa chwa si l la. Èske w konprann? Yon nèg konsa se yon moun pou respekte paske se pa kòmsi li pa t jwenn anyen pou l fè kòm politik la se yon tranplen non. Dayè karyè medikal li, dayè l te byen plase, li te byen plase pou l te reyisi yon grand karyè epi vwala c'est son choix. Donk anpil respè. E anpil respè pou cet homme ki vrèman make ti tan l pase a, sèlman ki pati twò vit. Epi lòt fè nan aktyalite a Winner, se ke maten an m te vrèman dezanpare. Lè m rive nan studio a epi enfòmasyon tonbe ki di, dans un premier temps, nou te panse se te pitit Mario, men se nèk aprè nou vin reyalize se te yon ti sè l, ti sè Mario Viau, ke bandi asasinen. Bandi asasinen. Nouvèl sa yo, yo vrèman terifyant. Yo terifyant, yo dekourajan tou. Yo fè ke ou poze anpil kesyon sou Ayiti, sou risk ke nou chwazi pou nou kouri chak jou nan peyi sa a. Dèfwa menm, ou poze tèt ou kesyon, èske l nesesè? Paske on jèn demwazèl, jèn demwazèl 32 zan, jèn demwazèl 32 zan, ou konn kisa sa vle di an tèm de sakrifis pou w met on timoun nan lekòl de medsin, pou l fè tout ane medsin sa yo, pou l nan, kòman yo rele sosyal li, l ap fè, se entèn oubyen m pa fin sonje. Entènis, e l ap fè rezidans li, epi pou se konsa, de enègimèn, de vakabon k pa gen plas li nan yon sosyete, rete yo etenn sou malerèz la yon maten epi tout fanmi n ap gade ke l ale nan kondisyon sa yo, ou pa konprann ke ou pèdi yon être cher byen prepare. Mèsi Doktè Sen Lwi. Li nan rezidans nan lopital Lapè. Rezidans nan lopital Lapè. E Ok, mèsi Doktè Sen Lwi a Peter ki di m yo etidye Sendomeng ansanm avè l. L ap voye enfòmasyon yo la ban mwen. Donk pou timoun nan tonbe konsa. Èske w konprann? Se yon bagay ki fristran, ki dekourajan. E n a pral rele Sandra toutalè, paske Sandra, jan m di w lan, ke yo te agrese Sandra Polemon, l ap gen pou l fè yon ti reyaksyon toutalè. Sandra, n ap fè sa nan kèlke minit, ou mèt rete pasyant. Donk, bagay sa yo, Etienne, li difisil pou gon pwojè k rele Ayiti. Li difisil. Fò nou sispann bay tèt nou manti, nou poko ka gen pwojè Ayiti. Pwojè Ayiti se lè minimòm nan nou ka garanti n. Sa vle di, sa ka rive wi nan tout sosyete yon moun ka tonbe. Men ann Ayiti l prèske tounen larèg ke lè w soti, lè w tounen, lè w soti se lè w tounen pou di Bondye mèsi etc etc. Donk sa devaste m, sa terifye m, m pa konnen dam nan, men sa fè mal anpil. Petèt pou w konprann dimansyon tristès sa, dimansyon doulè a, se lè se yon pwòch ou, lè se yon moun ou konnen. Bagay la vrèman fè m mal lè w konnen yon moun pa t gen ni lafyèv, ni maltèt, ni anyen. Epi l rete l soti yon pwofesyonèl, li soti, epi l pa ka rantre, ou jwenn li blayi, yon vakabon ki deside ke kontra w sou latè fini jodi a. Kilè n ap siyen yon pak antre nou pou nou di se pa tip de sosyete sa a ke nou vle, se pa ladan l nou vle viv? Dèfwa w ap poze tèt ou kesyon, ou di, paran ki gen pitit yo ap evolye nan peyi sa a, monchè, se swa ke w pa gen lechwa. Pa gen lechwa, se swa w pa jwenn papye pou fè l pati, oubyen w pa gen mwayen pou sipòte etid lòt bò. Sa vle di, nan bagay sa a, nou ka konprann poukisa twaka moun chwazi kòmsi pitit yo se lòt bò pou l ye. Èske w konprann? Li di Wilner pou konsidere Ayiti tankou yon peyi w vin travay, alòske se peyi w, se la w fèt, ou vle bay timoun nan tout idantite l. Dayè lè timoun nan lòt bò konsa, ou pèdi l. Lè m di w pèdi l lan, sa vle di li pèdi idantite ayisyèn nan, sitou lè l pati à fleur de l'âge, etsetera, tankou pa m yo. Lè yo pati tou piti konsa oubyen lè yo fèt lòt bò konsa, yo pa konn anyen de peyi a, sa deranje w. W ap viv a mort dans l'âme, ke w ap vann yon bagay, li prèske sanble ke menm ou menm ou pa kwè ladan l tou piske pitit ou pa ladan l. Li prèske sanble ke w ap fè yon vye bagay ipokrit piske w ap vann yon pwojè ke w pa kwè ladan l. Anfèt, sa n ap vann nan se pa pwojè a. N ap goumen pou n wè si sa chanje paske rèv nou se ke tout pitit peyi a, menm si yo te fè yon pati al etidye, al chèche fòmasyon, ke yo vin nan peyi a pou vin sèvi l, pou vin met konpetans yo, paske nou bezwen anpil sèvo, anpil konpetans pou n fè sa mache, men nou poko sou wout la. Paske chak bagay sa yo k rive, mwen ba w garanti gen 1000 paran k fè refleksyon, kòman m voye pa m yo ale? Se konsa bagay la vin ye. E m t ap diskite yon bagay lòt jou la, nan biwo a, m gen enpresyon gen anpil moun ki pa twò konprann li. M pa konn kiyès ki rapòte l bay Manno, men Manno di m sa talè a, ke m t ap pale de gouvènman k ap aktive fè dilijans pou l livre pyès, livre paspò pou moun pati. Wi, mwen gen yon ti pwoblèm ak sa wi, men pa pouvwa a non, ak jan peyi a ye. Ke moun nan l ap travay lakay ou, kòm sèvant oubyen moun nan se yon gadyèn li ye. Epi lè l vin kote w, li di w, Mesye Jean Monard, ou ka ede m fè yon paspò? Menm sa deranje m. Sa pou l fè l? Tout se pou y al Chili, y al Brezil, y ap chèche oubyen yo genyen l la nenpòt sa k tonbe a. Sa vle di, nou gen anpil moun k ap fè ipokrizi, denonse moun ki voye pitit lòt bò, men tout moun tranzit, nou gen yon peyi moun an tranzit. Vye Wilnè k avè w la, l ap veye w opòtinite, si sa bon. Tout moun ap veye w opòtinite. Men se pa fòt yo non, se sitiyasyon peyi a k fèt. Pa egzanp, wè Jovenel, m pa t vle pale de sa, e paske Manno entèpele m sou sa maten an k fè m ap di l. Gen moun ki te gen dwa fache avè m. Mwen menm se pa sant pou moun jwenn paspò m ta pral ouvri nan peyi a. Quelle est cette histoire tout moun bezwen paspò a? On ti ameriken, on ti kanadyen, l konn fè tout vi li pa janm gen on paspò non. Ou kwè w konprann Lovensky? Non se serye wi. On ti ameriken konn leve, i granmoun li poko janm gen paspò, si l poko gen bezwen paspò a. On kanadyen pa janm, se pa konpare n ap konpare non, se pou moutre w ke paspò a se pa li k fè w devlope lè w genyen l. Se pa li k fè w tankou on peyi devlope lè tout moun gen paspò a, gen pyès didantite lokal ki sèvi. Sa vle di paspò a vle di dokiman de vwayaj, pa nenpòt ki vwayaj non. A se ameriken an, kanadyen an gen de vwayaj entèn l ap fè l pa bezwen l. Se yon ID li bay e gen de peyi l prale se ID a l bay. ID a gen dwa se lisans li, gen dwa se pèmi l, se m pa konnen. Donk paspò ou fè l lè w bezwen fè yon vwayaj. Ou konprann? Pa egzanp, timoun mwen yo, si m ap travèse al Miyami fè yon ti bout vakans, se lè sa a nou aktive fè paspò, men yo pa bezwen gen yon paspò ou depanse k chita. Epi dayè, lè sa a l vin fasil paske se pa tout moun k ap kouri dèyè. Ou ka annik blap blap epi yo voye paspò w ba ou yon moman. Donk, men mwen menm, mwen pa pral Leta pou m konprann dinamik paspò a. Paske mwen m pa t vle pale de li, gen moun ki di se m ta pral chwazi kritike kanmenm. M pa ka Leta pou m konprann dinamik ki alabaz de afè paspò ke imigrasyon pa ka livre, ke moun se pa santèn milye yo bloke imigrasyon chak jou pou paspò, yo pa ka jwenn, bezwen paspò, m pa ka jwenn, etsetera. Se vre gen de moun ki nan bon nesesite a ki vin pase pami lafoul. Sa m rele lafoul la, se tout moun. Egzanp mwen sot ba ou la, lakay mwen, lakay ou, etsetera, tout moun ki bezwen fè paspò a, yo poko gen yon pwojè men ki mete l la, paske yo di m pa vle pou m jwenn yon ti vwayaj la pou m ale pou se paspò m ki rete m. Ou konprann? M konprann yo tou wi, paske peyi a pa ofri w anyen. Men mwen menm mwen di w si m Leta, si m Leta, si m ta Leta, Olye m al chèche bay tout moun sa yo, nèg la l ap travay nan chan, se pa kenn konplèks n ap devlope vizavi de moun oubyen diskriminasyon non. Se chèche m ap chèche konprann tout moun sa yo, èske se de moun ki bezwen yon paspò pou y al fè yon ti vizit, pou yo tounen, paske m konnen Chili trè lwen, tikè a trè chè, m pa konn yon malere k ap travay di, l bezwen fè yon vizit pou l peye yon tikè 2000 dola ameriken ou plis. Pou l annik al vizite, ah Chili bèl wi Santiago, oh ok, e fè foto, m pa kwè se sa l bezwen. Twa ka moun ki bezwen an se al chèche yon mieux-être. Èske m ka Leta pou se ankouraje al dèyè mieux-être la l ye, olye m kreye kondisyon, paske m pa ka fè devlopman san moun. Kanada w ap pale a, li vin reyalize ke l manke moun pou l fè devlopman. Se sa k fè l rantre nan fòm dimigrasyon ou wè l genyen an. Sa vle di, fò m, ou pa ka konstwi peyi san moun. Donk fòk ou fè l. Alò, se nan sans sa a m te pote kritik la, men m pa t vle fè l sou radyo paske m konnen gen twòp moun k ap twò kontan pou yo jwenn yon ti kote pou yo jwenn paspò yo lè yo bezwen l. Ou konprann? E men, e se sa k fè, wè imigrasyon, m pa antre nan yon kritik sistematik li. Paske m panse ke presyon yo met sou li a, li pa posib. Li pa posib. Pou si w gen 6 milyon, 7 milyon, 8 milyon tou, moun pou tout 8 milyon an bezwen fè paspò, ki sèvis ou genyen? Pou ap remèt dokiman, remèt dokiman. Se vre leta bezwen fè kòb. Men fò nou dakò ke se Leta k kondane moun sa yo a legzil. Nou, kounye a nou vin kreye yon lòt fòm degzil. Sou Duvalier, yo te konn pran nèg epi mennen èpòt, nou rele l yon egzil politik. Men kounye a, lè tout moun ki pa gen ni kondisyon, ni kalite, ni anyen pou yo pati, epi se Leta k ap fasilite yo pou yo pati, se yon lòt fòm degzil. Kèlkepa, Leta di, si peyi a gen mwens moun, se mwens manifestasyon m ap genyen, se mwens kawotchou k ap boule, yo mèt ale. Yo mèt ale. Èske w konprann? Se menm dilèm sa a m te genyen, Wilner, lè prezidan an te ekri Trump pou l di l bay renouvle tps la. Se vre, se yon bagay trè imen ke l fè. Li konnen moun yo bezwen, nou bezwen yo rete vre. Men lè w dirijan yon peyi pou ekri yon lòt, kenbe pitit ou pou ou silvouplè. Li fristran, li manke elegans. Se menm bagay yo n ap pale la. Donk se pou sa pou mwen, m pa fè piblisite otou de kestyon bann centre de livraison de documents ke prezidan ap fè a, paske nan yon peyi kote yo trè souvan mal konprann ou, ou gen dwa ap di yon bagay ki petèt nan enterè peyi a, men kòm moun nan li gen yon presyon l bezwen paspò a, si prezidan an pote pas fè l jwenn paspò a l ap kontan, lè w al di l yon lòt pawòl, li gen dwa wè se ou k bèt nwa a, men prezidan ap fè yon bon travay, paske l fè l jwenn paspò a. Alò mwen menm, kòm s on moun k ap reflechi pou Leta, pou peyi, m poze tèt mwen kesyon pou m konnen, èske nan eta peyi sa a ye la, se bay tout moun paspò k nesesè? Si w di m demen, gen yon kanpay, kòm mwen tande yo pral refè, yo pral. Le Journal d'Haïti. Daprè jan senatè Moïse pale avèk nou, li an mezi pou l entegre, pran direksyon mouvman sa a. Nan entèvyou li bay Radyo Kiskeya jounen jodi a, dirijan Platfòm Pitit Desalin nan anonse li pral entegre mouvman pwotestasyon ouvriye yo k ap mande minimòm 800 goud kòm salè. Ansyen kandida a la prezidans lan kwè Jovenel Moïse pa metrize dosye a. Ansyen kandida a la prezidans lan pa t vle fè lòt kòmantè apa sa l te fè, kote l te anonse ke rezilta otopsi konsènan prezidan Préval la se ta pwazon, e alòske rezilta otopsi an e pale de mò natirèl. Li fè konnen ann Ayiti depi w moun mouri se ou ki antò. N ap tande lidè Platfòm Pitit Desalin, ansyen kandida a la prezidans, ansyen senatè Nò a, Jean Charles Moïse nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. M te sòti, se yè swa nou antre nan peyi a. M tande senatè pale, m tande anpil moun pale sou dosye salè minimòm nan, dosye ouvriye yo. Ebyen jodi an, m vle di Jovenel Moïse, si n pa pran byen, se vre se enpoze yo te enpoze nan tèt peyi an, kesyon salè ouvriye yo avèk kesyon gaz lan, De dosye sa yo pral pote Jovenel Moïse ale. Deja, nou deja an poupale avèk ouvriye yo, depi maten nou kòmanse fè sa. Nou an poupale avèk anpil lòt sektè. Lefètke Jovenel Moïse pa tande, li gon boul asye nan zòrèy li, ebyen nou oblije fè Jovenel Moïse tande. Nou rekonèt Jovenel Moïse senbolize laboujwazi. Nou kondane deklarasyon l fè lè l antre nan peyi an, lè l di l p ap monte salè minimòm nan. M ap di Jovenel Moïse, pa li menm ki pou deside pou l di wi oubyen non. Gon lwa ki te vote. Nou pral fè Jovenel Moïse tande larezon. Se sa k fè, maten an la nou gentan sou plizyè reyinyon, nou gentan pale avèk anpil moun nan monn sendikal lan, nou pale tou avèk sèten ouvriye pou ke nou kapab rejwenn yo, e nou pral pran yon fon komen ansanm avèk yo pou nou fè yo tande reyèlite. Se nan sans sa a, jodi a, nou menm, n ap prepare kalandriye pa nou pou nou mete l deyò. Senatè Jean Charles, ki reyaksyon w genyen sou rapò otopsi ansyen prezidan René Préval, ou te di se pwazon ki te touye l? Bagay sa a, s on wont pou peyi a. M konprann peyi an byen wi. On moun ou mouri, on moun mouri ou mouri nèt. Ou mouri pou je w. Se sa m te kapab di, m p ap kòmante ankò. Mèsi bokou. Vwala, lidè Platfòm Pitit Desalin nan, ansyen kandida a la prezidans, ansyen senatè Nò, Moïse Jean Charles nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Aktivite yo toujou rete bloke nan Fakilte Syanzimèn ak Lekòl Nòmal Siperyè depi anviwon 4 mwa. Plizyè etidyan ki te pale ak Radyo Kiskeya pandan ke n te gen yon ekip ki te twouve yo nan fakilte sa yo, te kontinye egzije bon jan refòm nan inivèsite leta a, pi bon kondisyon daprè sa yo di pou yo kapab aprann. Nan Fakilte Syanzimèn nan, etidyan yo, yo te fè yon asanble jeneral pou reflechi sou kriz ki ap depafini ak fakilte sa depi yon bon bout tan. Yo denonse komisyon k ap jere fakilte a, yo di ki pa gen volonte pou dyaloge ak yo pou jwenn solisyon nan kriz lan. N ap koute youn apre lòt etidyan Mardochée Gédéon, Marvin Robert ak Tiercin Wilson, etidyan nan sosyoloji, ki te pale konsa nan mikwo Rénald Guerrier. Objektif asanble jodi a se pou n jwenn lòt pèspektiv swit avèk asanble ki te fèt 19 me a. Nou, nan komisyon, nou te gen pou nou te fè yon ansanm misyon asanble a te ba nou, e nou vin bay asanble a rapò sou misyon nou an e jwenn lòt pèspektiv pou n jwenn yon isi a kriz k ap brase bil fakilte a. Ki reyèl koz kriz sa a? Kriz sa a se akoz 19 etidyan yo mete deyò nan inivèsite a. 19 etidyan sa yo mete yo deyò selon yon desizyon rektè a 14 novanm 2016 e li vini nan yon rezolisyon Konsèy Inivèsitè a 30 avril 2016, kote yo met 19 etidyan deyò e youn nan koz ki mete yo deyò se paske yo te pran yon pakèt chèk yo chanje. E etidyan sa yo ap mande pou gen yon komisyon endepandant ki mennen yon ankèt ki pou di kiyès ki pran yo vre. Nou pa gen kafeterya. Nan espas la, yo te pibliye yon lèt kote ke nou wè nan lèt la yo te bay 20 milyon goud pou yo fè yon kafeterya mete nan chak fakilte pou pèmèt ke etidyan yo jwenn yon kote pou yo restore yo. Jiskaprezan, pa gen okenn kafeterya. Nou gen pwoblèm bibliyotèk. La, ki se bibliyotèk fakilte syans imèn nan, nou pa rele l bibliyotèk, nou rele l depotèk. Paske, si w rantre anndan, ou gen dwa bezwen yon liv ke yon pwofesè ba w pou w al fè yon devwa sou li, ou pa fouti jwenn liv la anndan. Nou gen pwoblèm batiman an la depi 2010 ki andomaje, e se pa sèlman fakilte syans imèn ki gen pwoblèm sa, gen lòt fakilte tou ki gen pwoblèm sa, li andomaje, yo di ke y ap fè demach pou li ranje, jiskaprezan pa gen anyen ki fèt. Kòm etidyan la, ane akademik la ipoteke. Ya, akademik la ipoteke, e fò n di tou, e fò n mete anpil anfaz sou sa, dirijan yo pa gen ankenn volonte pou diskite. Dayè yo te pwograme yon asanble la, nan jou maten pou asanble a fèt la, ansanm avèk etidyan yo, yo di li repòte jouk jounen jodi a, sa prèske gen yon mwa, yo pa janm di kote asanble sa pase. An rezime, fakilte a branlan depi 6 mwa, men l fèmen, m ta ka di depi anviwon yon mwa edmi. Lidè platfòm Pitit Desalin nan, ansyen senatè Jean Charles Moïse, fè konnen se yon devwa moral pou l te vin rann kamarad politik li yon dènye omaj byen merite. Selon li menm, Turneb Delpé se yon modèl tout lòt politisyen ayisyen yo dwe swiv paske li te toujou rete ak ideyoloji l epi konviksyon politik li. Ansyen kandida alaprezidans la tou pwofite anonse l ap antre nan mobilizasyon nan jou k ap vini yo kont gouvènman Moïse Lafontant an, anvan l ajoute tout aktè politik yo dwe pran konsyans de nesesite pou yo reyalize konferans nasyonal Turneb Delpé te toujou ap pale a. Jean Charles Moïse ap eksplike. Batay Delpé an se yon egzanplè pou peyi an. Lefètke Delpé li menm, tout moun konnen pase l, li te goumen kont Divalye. Tout epòk demokrasi menase anndan peyi an, li te kanpe. Nan sans sa a, m pa kwè nou kapab inyore Delpé. Delpé se yon egzanp pou tout Ayisyen. Delpé se yon egzanp pou tout lidè politik. Li pa janm fè koub a 90 degre. Li pa janm vann tèt li. Li te koyeran. M ta swete anpil lidè politik pran egzanp Delpé a. Sepandan, batay la se pa yon batay ki fasil. M vle moun yo konnen, se pa lè yon moun mouri pou yo onore l. Jodi a, pa rapò a batay Delpé a, m panse mwen menm tou, ide Delpé yo, nou pa ka kite yo tonbe. E mwen menm pèsonèlman, yon pati nan ide Delpé yo, m pral pran pou nou kontinye batay la. Jodi a, atravè laprès pale epi te televize, yon lòt fwa ankò, nou deklare, nou di, pi gwo kado nou ka ba Delpé, se konbat gouvènman sa ki la a, se konbat prezidan sa ki la a, ki soti pou kraze pèp ayisyen an. Se sa nou di nan okazyon fineray Delpé a. Jodi a, nou pa bay chèk an blan. Nou te pran tan pou nou reyaji. Èske nou ka rete oubyen nou menm pitit Desalin yo pou nou ta kwaze bra nou fas a monte gaz la? Nou pa kapab. Èske nou ka gade sa y ap fè ouvriye yo? Nou pa kapab. Sa k ap pase nan administrasyon Leta yo? Elèv lekòl ki pa jwenn pwofesè lekòl, pwofesè lekòl ki pa ka touche, lapolis ki an difikilte. Èske nou ka kwaze bra nou fas a dilèm sa yo? M pa kwè nou ka fè sa, pèp ayisyen. Nan sans sa a, modòd lan pral lanse lòt semèn k ap vini la a. Sèl bagay, moun ki te vann Leta deja, yo pa ladan l. Tout moun ki te vann lit la deja, yo pa ladan l. Yo pa ka vin pran lit la pou al vann li, pou y al pote ba anbasad yo. Ba anbasad yo. te konn wè l nan tout ti kwen Bèlè, monte Dèlma 2, Dèlma 6, Pepe toujou la avèk nan mitan m. E sa k fè w wè Lavalas? E sa k fè w wè Lavalas rann li gwo omaj, sòti bèl nòt pou li, paske Pepe pa t konn, Pepe, kwak Pepe, m ta ka di w Lavalas te gen dwa gen ti pwoblèm a Pepe lefètke Pepe te nan GNB. Men li pa gen pwoblèm, li rekonsilye la avè yo. Dayè, ekout, menm Lavalas konnen ke yo te fè anpil erè ki lakòz ke mouvman an te, m ta kab di w, pèdi oryantasyon, pèdi fil. Donk, wi. Epi, men yo te ansanm anvan, jan Etienne di a nan FNCB, yo te ansanm anvan. Men PP, avantaj PP genyen, PP se yon lit ideyolojik li mennen, se yon lit politik. Men PP, an deyò de batay politik li, c'est un homme extrêmement fréquentable, c'est un homme extrêmement bon. Èske w konprann? Se, anfèt, sa l ap denonse yo, fò ta di w wè se pou menm moun yo l ap denonse l pou l vin pi bon pou yo. Donk, se sa k fè li te nan mitan yo, Dèlma 2, li pa t janm pè anyen. Donk, se yonn nan rezon k fè se chwa simetyè Pòtoprens. Epi dezyèm rezon an, m panse ki trè fondamantal, sè ke la fami y posèd yon kav, yon bagay, sa vle di yo gen papa yo, bagay etsetera, ki deja antere la. Donk, jeneralman se konsa, tankou si w al Tomasik, w ap wè kav manman m ki gen papa m. San dout yo kite yon ti plas ladann mwen tou, Wilner. Men m poko anvi al okipe, se sèten. M vle pran yon ti tan toujou. Enben, se si ke plas moun yo la deja. Donk, se fòk li t al rejwenn yo, etsetera, nan simetyè la. Alò, mwen, m te pran angajman pou m te nan chak etap e tout seremoni k t ap voye l ale. E malerezman, pa simetyè la, se pa t volonte m pa t gen, li pa t ka akonpli. Men m te rive nan simetyè a kanmenm, mwen menm Etienne Wilner. Sa k pase, sè ke, e se sa k fè m te met an dout aspè ofisyèl fineray la, paske fineray ofisyèl kote kadav nan men Leta, a se kadav la e nan men Leta li ye lè sa. Sa nèg yo fè nan legliz Sacré Cœur, pè annik di oke, orevwa, epi nèg yo plap yo pran kadav nan men tout polisye, se pran yo pran, lè gade m wè PP sou tèt tout moun nan lari pati, foul deplakouri ak PP pase toupatou. La, wi, lè yo rive bò etnoloji, piske ou konnen etnoloji patisipe anpil nan batay sa yo, e yo met sèkèy atè bò etnoloji. Lè yo fini, yo pran ba petchoz, y al devan kay PP pou met sèkèy antò. Epi, se jis devan simetyè a, m kwè yo resi remèt sèkèy la. Donk, mwen menm peripesi sa a, m pase devan simetyè a, nèg yo poko janm rive, m suiv yo. M rive bò etnoloji, se lè sa yo mete l atè bagay, donk pa t gen mwayen pou te suiv anyen la ankò. Donk, m panse menm fanmi an tou gen de moun ki, yo pa t gen kontwòl anyen, polisye ki te la pa t gen kontwòl anyen, donk kadav PP te nan men e pèp la, li t ap flannen avè l. Alò, donk se sa. Se sa m te ka di. M pa kwè nou rate twòp detay. Epi, m panse omeli a te trè bon, trè byen pwononse. E Pè Williams Smart di de bagay ki te trè kòrèk, ki lye a lavi de PP. An menm tan tou, mwen salye Diderot, Diderot Delpé, ki fè yon temwayaj ase emouvan de vi misye, eksplike vi misye, eksplike les nombreuses fois ke PP a deja echape a lamò e ke fwa sa a l pa t ka fè anyen. E dayè nan bann fwa sa yo, mwen m t ap note gen yonn li bliye. Gen yonn kanmenm Diderot bliye, paske m te konn anpil nan vi misye. Pwazon an, m te konnen l. Peryòd frè l la pran bal la, Diderot, e pa Diderot, Grégory, mwen te konnen l tou. E donk gen anpil nan bagay li di yo m te konnen, men sa misye pa di, sè ke PP nan palman an menm te manke mouri, kote vakabon te rale zam met nan zòrèy li devan palman an. Paske ou konnen PP te opoze ak egzil Jean Bertrand Aristide, etsetera. Donk tout ekip senatè sa yo, Yo te dans l'œil du cyclone. Donk, misye, se, ilèvrè, se yon senatè ki te opoze avè l, ki plis t al retire l nan men bandi yo devan palman an, se senatè Julio Larosilière, li menm tou ki pase de vi a trepa. Donk, sa, se yon lòt randevou manke avèk lamò. E m sonje lè sa a, Pepe di, tire m, se pou sa w vini, tire m zam nan nan zòrèy li. Donk, yo vin pran l, Diderot bliye note sa a nan diskou l la. Antouka, se te trè kòrèk, men se yon bon, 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 bon orezon ke l te pwononse pou frè l. Bon bagay. E antouka, m panse tout bagay te kòrèk. Mwen menm nan seremoni an, e plizyè fwa, Etyèn ap swiv mwen, Etyèn tankou yon nèg k ap kontwole m. Plizyè fwa, l wè m tèlman emi, prèske o larm, men dlo a pa vini. Plizyè fwa m emi lè m ap sonje lòm, e tanperaman de lòm, etsetera. Mwen menm, sa k te etone m dan listwa, sè ke m se yon moun ki ekstrèmman sansib, men m pa kriye fasil. M pa kwè gen twa moun ki wè dlo nan je m deja. Men lanmò manman m, lanmò papa m, m pral peye sa chè aprè. M pral peye l chè paske lè w eksteryorize w, ou jete dlo a, kòmsi se yon fristrasyon, se tout bagay la w transmèt, men lè w kenbe, ou kontni lam nan, lè sa a, li aji sou ou, mwen menm l aji. Gen yon maladi mwen vin devlope akoz de lanmò papa m, ke m pa t fè anyen, e ke kòmsi m pa t eksteryorize m, se pa mwen ki te chwazi l, sè ke m jis pa renmen ni konn kriye tou. Epi sa rive, pandan m pa renmen ni konn kriye a, m ka ap gade yon fim la, dlo sot nan je m. Wi, bagay la tèlman emi, yon bon jès, yon bòn aksyon, yon bagay ekstraòdinè ki fèt, epi bagay la emi m, dlo sot nan je m. Donk, men pou Pepe, le départ de l'homme, m ap gade. Paske ou konn sa k enteresan, m pa t panse m ta pral pran tout tan sa a nan emisyon an jodi a ankò sou Pepe, paske nou fè tout semèn n ap pale de li. Ou konn sa k enteresan dan listwa Etyèn? M pral di yon bagay la, moun pral sezi. Se yon verite l ye, m pa bezwen jennen di l. M pral di yon bagay moun pral sezi.